Sa avè m pa bay pwoblèm anndan non. Ay, cheri, m pa ba w manti gade. Fatige m nèt wi boubou. Hey, man makrena soti, hey, maten manman m nan soti, m pa janm wè kote fè. Bon, jodi a depi m wè, m ap fout kraze tèt kout mato. Mwen, yo konnen m pa moun. M pa ba w manti gade, gade. M santi m awoz. Solèy la cho. Ah, solèy la cho, cheri. M pa ba w manti, si m ta tounen lakay la pou n al fè lòt ti bagay ankò, chouchou, bagay la twòp rèv. Kounya nou sot fè epi pou tounen lakay la ankò? Ah. E ou konnen m gen mari m soti deyò lontan. E vre? A kilè mari w ap vini? Li pa gen lè wi, li pa gen lè fiks. Ah cheri, ann ale boubou. Sèl yon sèl ti kout, yon sèl ti bagay la ankò epi n ale boubou. E si Tidji ap vini, sa w ap fè? Ah, si Tidji vini cheri, n ap ba Tidji yon pawòl paske ou konn Tidji. Ou konn Tidji, m gen pawòl pou m ba Tidji. M gen pawòl, ou konnen li pran nan pawòl? Ou konnen jan m te renmen w chouchou. Mwen menm w ap di, mezanmi, gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay, wololo, men nou, Tidji bèl plis non cheri, m kontan. Wey, wey, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Sa k ap fèt la, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, sa k ap fèt konsa? Tann mwen. E ou limena sa, dèyè maten ou pati, ou pa janm antre kounye a la se ak nèg ou vin kanpe nan bagay la. Sa w fè la, hein? M ta fout l kout ma. Wè kalite gen, gade, gade, gade. Wi.